Bonjou, bonswa tout moun. Nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou ki se RCS. Kisa RCS a ye? RCS se yon konpayi ki pèmèt ou natiralize nan peyi Brezil, ou menm ki gen 4 an k ap viv nan peyi Brezil. Avèk RCS, tout bagay yo chanje. Ou menm ki ta renmen gen yon paspò brezilyen, ou pa bezwen kraze wout Miami an pou ale. Avèk RCS, tout bagay yo ap chanje pou ou. Avèk RCS, tout vle yon lòt fason. Mwen menm m bezwen natiralize, kisa m fè? M kontakte RCS. Avèk RCS, tout moun ap jwenn solisyon sa pou jwenn yon paspò brezilyen. Avèk paspò sa, ou ale Meksik, ou ale tout kote sa yo. Men lavi w ap chanje. Ou ta renmen etidye lòt peyi? Enben kontakte RCS. Se yon gwoup pwofesyonèl k ap travay pou imigran k ap viv nan peyi Brezil. Gwoup pwofesyonèl sa yo, m ap kite nimewo yo pou ou nan deskripsyon videyo a. Ou menm ki bezwen paspò brezilyen natiralize, kontakte RCS, w ap vwayaje lòt peyi, w ap etidye, w ap fè tout gran bagay. Avèk RCS, nou panse tout bagay ap reyalize. RCS, se chwa pa m, se chwa pa w. Kontakte RCS. Dakò tout moun? Babay.